Ou se etidyan Repiblik Dominikèn epi ou toujou gen viza touris, ou ta renmen konn kijan ou ka gen yon viza etidyan? Akonpanye m, se de sa ke m pral pale avè w nan videyo sa. Si se premye fwa w vizite chanèl nou an, si se premye fwa w ap gad videyo nou yo, n ap fè w konnen ke Rique Haiti se yon platfòm ki la pou l motive w, oryante w e enfòme w. E nan videyo jodi a, nou pral oryante w de tout sa w ap gen pou w fè, de tout kote w ap gen pou w ale pou w kapab gen yon viza etidyan Repiblik Dominikèn. N ap ankouraje w abòne avèk chanèl YouTube nou an epi pataje videyo sa yo avèk zanmi w ki ta renmen konnen tout sa ap gen pou yo fè. Swa pou yo vin Sendomeng, swa pou yo gen yon viza etidyan e de tout enfòmasyon k ap pase Repiblik Dominikèn ki konsène nou etanke Ayisyen. Ann ale! Ok, se si e sèten ke ou menm ki se etidyan k ap viv Sendomeng deja oubyen ou menm ki gen pwojè vini, nan majorite ka yo, nou antre Sendomeng avèk yon viza touris. M di majorite ka paske gen lòt posiblite de lòt viza pou antre Sendomeng. Li kapab yon viza Etazini, yon viza diplomatik, etc. Men nan videyo sa nou pral pale de viza touris avèk viza etidyan. Yon viza touris, ki se viza w ap gad la, jan non an di l lan, li rete yon viza touris. Imigrasyon Repiblik Dominikèn, kantite jou ke l bay a yon touris ke l ka fè sou teritwa Repiblik Dominikèn nan se yon mwa. A la minit ke on touris vle fè plis ke on mwa nan Repiblik Dominikèn, men amann ki rezève avèk li menm, de on mwa jiska 3 mwa, de 4 mwa, ensi de swit. Donk, etan ke etidyan, yon viza touris pa jwe an favè, li se yon dezavantaj pou ou. E ki avantaj ke yon viza etidyan genyen, si tout fwa ke ou menm etan ke etidyan ou ta arive genyen yon viza etidyan. Yon viza etidyan, ki se viza w gad la, sa se viza pa m. M sèlman bare enfòmasyon pèsonèl yo paske yo rete enfòmasyon pèsonèl pa m. M pral pale an fonksyon de eksperyans mwen, an fonksyon de sa m konnen. Avèk yon viza etidyan, ou p ap gen pou w pè, menm si w pran 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, plis mwa toujou nan Repiblik Dominikèn, ou p ap gen pou w pè paske ou p ap gen pou w peye amand, paske ou genyen yon viza etidyan. Dezyèmman, si avan w te konn peye 20 dola ameriken sou antre lè w ap antre Repiblik Dominikèn, avèk yon viza etidyan, ou p ap gen pou peye 20 dola ameriken, ni lè w ap antre Repiblik Dominikèn, ou p ap gen pou peye 200 goud oubyen 200 pèso lè w ap antre ann Ayiti, paske ou genyen yon viza etidyan. W ap sèlman gen pou peye tikè bis la oubyen tikè avyon an epi that's it. Don, Ricky Haiti, ou pale twòp dja. Di m kisa m ap bezwen pou m gen yon viza etidyan. Anben n a konnen kisa w ap bezwen si w bezwen genyen yon viza etidyan. W ap gen pou ranpli yon fòmilè. Fòmilè sa l disponib sou sit konsila ki se www.consuladord.com. Sou sit sa, lè w antre, w ap jwenn fòmilè la, ki se fòmilè sa w ap gen pou ranpli non, prenon, nimewo paspò, tout enfòmasyon pèsonèl ou. Lè w fin ranpli l, ou kapab fè enpresyon an, oubyen ou kapab tou voye l dirèkteman sou sit la. Man, w ap gen pou fè yon ti lèt, yon lèt de solisitid, yon lèt k ap gen enfòmasyon bazik yo, jan n te konn fè lèt lontan. Dat, adrès, non, ki pi enpòtan avèk nasyonalite w, epi lèt la ap di sa w bezwen an. Ou ekri yon lèt, ou adrese w ansanm avèk konsila a ki di ke ou ta renmen genyen yon viza etidyan. Senp. Twazyèmman, w ap bezwen 2 foto idantite 4 pa 5 santimèt, foto idantite konsa, k ap gen fon blan, fon blan. Senp. 2 foto idantite, 4 pa 5 santimèt. Katriyèmman, paspò la, orijinal la byen si, li sipoze genyen pou pi piti 1 an a 18 mwa. Se a, ke l valid, ke l p ap ekspire. De 1 an a 18 mwa. Katriyèmman. Senkyèmman, w ap bezwen ak de nesans ou. So videyo sa se pou ou menm ki etidyan. Sa vle di ke pou gen yon viza etidyan, se si e sèten ke fòk ou etidyan. Donk, si w raple w ekstrè dachiv ke w te bay nan inivèsite a pou w te kapab antre a, ki te gentan legalize, tradui, apostidye a, se de li menm ke n ap pale w. Sizyèmman, w ap bezwen sètifika bòn vi e mès. Sètifika bòn vi e mès lan, se nan peyi ke w fè 5 dènye ane w yo avan ke w vin etidye Sendomeng. Sètifika bòn vi e mès la sipoze legalize. Si se nan dcpj ke w fè l, okenn pwoblèm, but si se nan yon pakè ou fè l, w ap bezwen legalize l nan ministè de la jistis. Setyèmman, w ap bezwen yon atestasyon ki pwouve ke ou gen moun k ap kouvri frè yo pou ou. Ou kapab bay yon atestasyon nan kote ou resevwa kòb, nan kote ou chanje kòb, oubyen si se paran w k ap travay, si se manman w, papa w, matant ou, marenn ou, parenn ou, ensi de swit. Ou kapab sèlman bay yon kat de travay li ki pwouve ke frè etid ou yo kapab kouvri de fason nòmal. Men pou pi senp, Si w konn resevwa kòb isit lan Sendomeng, ou kapab sèlman fè yo ba w yon lèt ki pwouve ke ou konn resevwa kòb oubyen ou konn chanje kòb isit lan. Uityèmman, w ap bezwen yon sètifika medikal, yon sètifika ke w ka al nan nenpòt klinik, ou fè yon sètifika ki pwouve ke ou an plèn fòm, ou pa malad, ke tout bagay oke pou ou. Se yon bagay ki senp, ou ka al nan nenpòt klinik, ou mande yon sètifika medikal. 9, w ap bezwen viza ke w gen sou paspò w la. Avan ou met viza etidyan, donk si se yon viza touris, si se yon viza Etazini, si se yon viza diplomatik, w ap bezwen fotokopi viza sa a ki pwouve ke w antre nan peyi an legal, ke tout bagay oke, e viza sa a, li sipoze valid, li pa sipoze ekspire. Nimewo 10, w ap bezwen yon sètifika oubyen yon atestasyon ki pwouve ke w se etidyan vrèman. Yon kat inivèsite w la. Ou kapab al nan inivèsite w la, nan administrasyon an, ou di ou bezwen yon kat ki pwouve ke Ti Joslin Jean Baptiste, de matricule la tèl, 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 tèl bagay, de tèl kwatrimès, ou se etidyan nan tèl karyè, tèl karyè, ki pwouve ke reyèlman w ap etidye nan yon inivèsite Repiblik Dominikèn. Sa se tout pa ke w sipoze respekte si w bezwen yon viza etidyan an Repiblik Dominikèn, rasanble eleman de fòmasyon yo, epi voye depoze yo nan konsila Repiblik Dominikèn nan pou w kapab genyen viza etidyan w. On ti anekdòt jis avan m fini. Gen anpil moun ki pral dekouraje w, gen anpil moun ki pral di w a, se yon pèt de tan, paspò m nan gen 1 an, 2 zan nan konsila, yo pa janm rele m pou yo ban m viza etidyan. Men kite m di w ke li vo lapèn pou eseye tout pa sa ke m ba w yo, si w bezwen yon viza etidyan. Si mwen genyen l, ou kapab genyen l. E m pa t fè l avèk ni èd ni parenn, ni marenn, ni yon kontak. M te fè l pou kont mwen. M te tou senpleman respekte tout pa sa yo. E sa se prèv. Konsila te ekri m nan 15 jou pou yo di m ke viza m nan, li pare. Li vo lapèn si w eseye tou. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut, à la place qu'il faut. Si konsèy sa yo te itil ou, n ap mande w abòne avèk chanèl la, kite yon like pou nou, kite yon kòmantè, di nou ki enfòmasyon w ta renmen konnen, sou kisa w ta renmen n fè videyo, epi n ap fè l pou ou, paske nou se platfòm ki la pou nou motive w, oryante w e enfòme w. Pataje videyo sa avèk yon zanmi w pou l kapab konnen tout sa l ap bezwen konnen si l bezwen yon viza etidyan. Nou renmen w anpil, epi a la pwochèn pou yon nouvo videyo.